Ou pa ka di m ou Monreyal, li fè frèt, epi pou gen de fi avè w pou pa fè cho. Wè. On va faire le show. Atansyon, medam, show n ap pale a, kòman l rele? Jen and Jen Show ki pase tou lè vandredi e madi 19 è sou ki chanèl? YouTube. Nou panse se cho m t ap pale a, e pa vre. Men de tout fason pa gen pwoblèm. Show sa a se li k pi bon. Resevwa tout atis, resevwa tout grenn pèsonalite, paske tou senpleman e kareman se medam sa yo k ap mennen nan Montréal, Canada. Medam, on va faire le show. Ba! Byenveni nan yon lòt edisyon de Jen and Jen Show, show pa w lan, show pa m lan, show nou tout k ap gade nou. Et comme toujours, ma co-animatrice, comment vas-tu Jen? Ah, bon, jodi an la e mwen k malad, ok? Jodi an e mwen k malad. Mwen menm m anfòm. Nòmalman w konn malad, jodi a e mwen. Men, menm kan m te byen, menm kan m pa t byen, m pa t ka rate emisyon sa paske moun n ap resevwa aswè a nou konnen l deja epi li lakay li, nou te di l nenpòt lè l pase Monreyal pou l pase wè nou, alò nou wè atis lan, nou wè l deja. Rigolo nan Rigolo avèk nou nan kay lan, ou konprann, donk ou lakay ou, men pou sa w ap gade m konsa a? Bon, je suis à Montréal, c'est comme ça, mais je passe toujours sur ce plateau. Ah oui. Ça te va là? Oui, ça me va. Bonsoir, bonsoir mesdames, ça fait plaisir e pandan m nan Montréal la pou m pase wè Jens and Jen oubyen Jen and Jens e se avèk anpil plezi pou m vin sou plato sa a. Avèk anpil kè kontan epi pou m rewè nou, pou m wè reyalizatè show a ki se Redji. Donk mèsi pou envitasyon ankò. Nou pral pale, nou pral di anpil bèl pawòl. Epi Nou pati. Nou pati. Nou pati. Alò nou konnen, nou toujou salye tout moun k ap gade nou, moun Monreyal paske se la n ap fè show an. E m toujou salye Spesyalman moun Etazini yo paske yo ba nou anpil love, anpil support, continue to follow us, thank you for the love. E nap salye zanmi nou yo an Repiblik Dominikèn, Ayiti, malgre nou konnen peyi Ayiti vrèman pa bon, e map di nou, nou son pèp ki gen kouraj, ki gen fòs, e m konnen Bondye li menm li ka chanje bagay yo. Alò, toujou ankouraje show an, Zanmi nou yo Chili, Gwadloup, Matinik, tout kote, bon si m ta pran site nou pap fini James. Swiv, swiv. Nou pap fini. Alò kontinye al abone nou, nou konnen gon ti klòch depi n klike li, nap jwenn tout bon bagay Jen and Jen Show lage. Exactement. Alò Rigolo ankò mèsi paske sa vrèman fè nou plezi, gade nèj ki gen deyò a, deyò a vrèman pa bon. Nan gwo ivè sa wi. Epi ou fè tout wout sa pou monte jis Repentigny la pou vin chita la nan Jen and Jens. Bon, se toujou enteresan, paske m ka pran sa kòm egzanp avè nou, kèlkeswa grand pèsonalite a, depi yo envite w fòk ou vini. Donk mwen menm kòm yon ti pèsonalite, si yo envite m fò m vini. Donk se avèk anpil plezi paske nan show sa se toujou divètisman, e nou tèlman nice, nou tèlman resevwa moun yo avèk anpil chalè. Donk m kapab di se kòm un hiver au chaud. Donc je suis là avec vous. Donc, oh, kounye a la se fransè. Depi w Montréal ou pa pale lòt lang ke fransè. Bon, se fransè, c'est le français. C'est pas ma faute. J'étais du côté de Belgique, donc on parle le français là-bas. Tu comprends. Donc en arrivant ici, C'est encore le français. Oui, c'est encore le français. Mais comme a dit l'autre, c'est encore le français. Tu comprends, tu comprends. Tu comprends, tu comprends. Non, et pas tu comprends. Tu comprends, tu. Tu. Tu comprends. Sa se bèlj ki di l konsa oubyen se kanadyen yo? Ah, ou pa bezwen konnen. Kanadyen, kanadyen jeneralman yo di tu comprends-tu? Non, yo di comprends-tu, non? Tu comprends-tu? Comprends-tu, non? Ouais. Men nou menm ayisyen nou di tu comprends. Ouais, tu comprends. Ouais, tu comprends. Exactement. Ouais. Fò nou woule R yo. Eh bien sûr. Bien sûr. Yes. Alò, m konnen ke sa pa fè lontan ou te, ou sot a Paris, Bèljik. Wi, wi, wi. Alò, di nou kòman sa te ye? Mesye a sou vwayaje. Wi, paske se sou vwayaje m wè ou ye, alò pale nou de sa un peu. E vwayaj yo se kisa yo ye? Yo egzakteman egal a moun ou ye a, a sa w renmen an. Donk, si tankou yon moun ou renmen manje, w ap wè moun nan toujou nan restoran, moun nan renmen bal, w ap wè l toujou nan fèt, li toujou nan, li renmen mizik, w ap wè l nan. Mwen menm, se pa paske m renmen vwayaje, men m renmen jeneralman fè sa m renmen an. Donk nan kad emisyon Pi Lwen Ke Zye, rankontre avèk anpil moun, rankontre avèk dè Ayisyen ki ap travay nan dè konsila ou dimwens nan òganizasyon entènasyonal yo, donk moun ki toujou anvi rankontre avè m, toujou al nan rankont sa yo. E si yo di m y ap vin Ayiti, donk si m gen vwayaj nan menm moman an, m ap di ann rankontre tèl kote. Donk se pou sa vwayaj yo fèt. Donk se de vwayaj pwofesyonèl. E se sa. Non, men, alò ki vle di, kòm vwayaj ou pwofesyonèl, kòm mwen wè, il y a quelques jours, ou te devan palè, Kingdom Palace. Alò, ki vle di ke, alò, ki vle di ke ou te gen chans wè Rèn Elizabeth. Bon, m konnen. Rèn Elizabeth, se pa Londres, se... Oh bon, se vre, se Londres. Bon, bon, mwen, mwen mande, èske ou te gentan rive laba, e sa m ap panse la, wi. Erreur, erreur de Erreur total. Kòm tout se Europe, donk m kwè se wa oubyen rèn yo genyen tou. Wi, se vrè. Men m pa sonje non, men se sa. Donk m pa t gentan wè l non, men yo pa t ap kite m wè l tou. Ou pa janm konnen. Se tout yon pwosesis wi pou rive nan palè sa a. Si m ta rive la, m t ap mande yon pakèt bagay. Anpil bagay. Non, m t ap mande pou Ayiti chanje. M t ap mande, ou konprann, m t ap mande anpil bagay paske kanmenm. Ou ta pral fè yon mea culpa? Non, pa mea culpa non. Anfèt, an nou di mwen m ta rankontre Rèn Elizabeth. Si l ta di m fè yon òf, m t ap di bon m ofri nou Ayiti pou n chanje l. Men si l ta di m fè yon demann, m t ap di ankò mwen mande pou n ranje Ayiti. Ou konprann? Si m ta rankontre ak Trump, se menm bagay la m t ap di. Donk si m rankontre prezidan dominiken an, m t ap di misye ou konn sa k pase, met dèyè w yon kote. Paske e fè y ap fè pou ou, ou pa ka vin. Ou konprann? Gon pakèt lòt ti peyi toujou. Wi, se Men gen de gran peyi dan lemonn ki ede ti peyi avanse, m t ap mande yo yon chans pou Ayiti. Ou konprann? Men next time w ap dòmi, fè rèv sa a, priye Bondye pou m rankontre ak moun sa yo, pou m mande, e lè sa si yo pa vle bay, m ap kriye nan pye yo. M kwè ke si jamè eta sa, m kwè ke y ap aksepte wi. Bon, aksepte a se yon lòt bagay, Ayisyen an tou frè m. Ou konn yo fin aksepte pou yo vin regle bagay pou ou, epi Ayisyen an di, bon, yo pral pran min nou, yo poko janm wè min nan. Yo pral pran gaz nou, yo poko janm wè gaz anba tè a. Bon, yo di yo di gen. Yo di genyen. Nou pa gen okenn materyèl pou ki detekte bagay sa. Yo di nou genyen yo. Bon oke, bon oke wi nou genyen yo. Yo pral di yo pa vle yo pran yo. Bon poukisa yo pa ka pran yo epi yo ban yo libere nou ekonomikman? Yo pa konn sa yo vle. Non, nou pa vle fè politik nan cho nou. Rigolo, non, se yon kesyon de sosyete. Nou ap poze w kesyon nou vle, pa pou di ke ou pa vle fè politik ou pa la. Depi w la e nou ap pito w bwè epi prepare w. Prepare w. Kounye a la, sa nou bezwen konnen paske ki entrige nou, dènyèman nou te wè w te ale an Afrik. E nou te wè w t ap byen pase, m pa konnen konbyen Afrikèn ou bay laba. Bon, m pa konnen non mwen menm. Non men jeneralman lè m deyò. M ap pale de Afrikèn yo. Paske m deyò fè foto ak bèl ti Afrikèn. M ap reponn kesyon sa avan. Lè m deyò, menm si m fè nenpòt blag avèk yon moun, m toujou pran. Paske fò w pwoteje tèt ou. Kòm se rezidans le Dieu vivant, donk m pa gen pou m fè de bagay ki wrong avèk ou. Se vrè ke lè m te an Afrik lan, se te pou afè sinema, e yon movie ki rele Je m'en souviens, Je m'en souviens ki gen aktè prensipal la k ap viv Montréal, ki rele Graphy, e avèk Nana Saint Eloi, se aktris prensipal la osi. Ki abite isit Montréal tou. Ok, vwala, se nan Montréal la, yo tout te Afrika, Sénégal. Donk se pou sa m te anwo a, m te byen al rankontre zansèt mwen yo. M al wè Île de Gorée, kote se la porte de non retour oubyen la porte sans retour, sètadi kote ke tout moun yo te pran nan tout zòn kote an Afrik la, se nan pòt sa yo pase pou y al distribiye yo kòm de bèt sovaj an Amerik, yo te vin Kanada tou, y al o Brezil, y al Ozantiy, Ozetazini. Donk nou te la. Se te trè byen. Donk se te yon vwayaj ankò pwofesyonèl. Men ki te trè byen pase e m ap byen kontan retounen an Afrik ankò paske grand premyè movie sa pral fèt Sénégal. Je m'en souviens. Donk, kòm etan aktè nan fim nan, m panse fò m retounen Sénégal ankò. E si Jen and Jen Show, bon, si nou ta ka la, li ta byen bon, nou ta fè yon bèl repòtaj. Non, depi w mennen nou avè w, nou prale. Non, nòmalman. Gras a Dye, tout papye nou legal, nou sitizen, nou pa gen pwoblèm. Depi w mennen nou ale, nou prale. Pwoblèm ki genyen, se ke mwen, m se yon ti bagay tou piti nan movie an. Donk, se ta pwodiksyon Clichat lan, si pwodiksyon an mennen avèk G-Spot Production ki Montréal tou, si yo ta di yo vle, mwen m t ap di ok, m vle al avèk 2 bèl medam sa yo. Exactement, e sa m konn nou konn pa kite nou atè. E se enpòtan paske kanmenm lè w gen 2 fine flè ki vrèman akonpanye w, la vie est belle, la vie est belle. Toujours. Men pandan w te laba, paske talè ou di se te yon vwayaj pwofesyonèl, men an menm tan ki te anrichisan tou, sou plizyè pwen, paske ou vizite yon pakèt kote, an menm tan ou rankontre anpil moun. Pale nou petèt un peu de jis rankont ou fè yo, epi kòman un peu anbyans lan, epi kiltirèlman tou. Mwen menm sa ki te pi enterese m, m te rankontre yon pakèt moun. Nou al nan dezè, nou wè anpil animo, nou pakèt. Se jan moun yo pale a. Mais toi là, tu viens d'Haïti, tu sais que tu es mon frère. Mais tu es mon frère de sang, mon frère. Ah! Ah mais bien sûr! Yo tèlman pale fò. Genlè m pa sipoze pale d'Afrik, kijan? Yo tèlman pale fò, yo tèlman chaleureux, yo tèlman akeyan. Donk se vrèman enteresan. M panse fò tout Ayisyen t al, bon, byen antandi Senegal kote m t ale a. Ou konprann? Wi, se te yon vwayaj pwofesyonèl, movie et autres. Nou dekouvri kwizin senegalèz lan, nou te gen yon rapò de pwoksimite avè yo, paske ou konnen nou se kouzen yo kanmenm. Tout Ayi, tout, bon, an fèt, prèske tout, tous les Noirs. Wi. Nou tout te pase nan wout sa a pou nou te rive la. Exactement, nou tout sòti an Afrik kanmenm. E gon bagay m te vle di nan show sa a. Wi. Kèlkeswa kote ou wè yon blan, depi se pa an Ewòp ou wè blan, konnen se pran l vin pran yon bagay kote ou wè l la. Sa vle di ke anpil blan ou wè an Amerik yo pa lakay yo. Se an Ewòp yo soti. E kèlkeswa kote ou wè yon nwa an Amerik, konnen l pa lakay li tou, se mete yo mete l la, paske se anwo l soti. Anwo! Nan tèt manman, nan tèt manman limanite ki se Afrika, ou konprann? Ki te gentan gen sivilizasyon, bagay anraje pandan yon pakèt, pakèt lòt blan t ap manje nan gwòt alepòk. Bon, brèf, se gwo koze. Jodi a la, bon, mwen m pa rasis, ni m pa kont blan ni nwa, men lè m li bagay yo, mwen sa yo bay, ou konprann? Wi, m konprann. Donk se sa. Men pale nou un petit peu de pasaj ou a Montréal, paske nou wè w vin Montréal souvan, epi bon, kòm nou kapab di ke sètansi la peyi an cho, an Ayiti tèt anba, nou kapab di, nou ta renmen konnen, èske se akoz peyi an cho k fè w vin fè yon ti repoze w Montréal oubyen èske se pou afè? Pale nou un peu. Non, okontrè, lè m kite Ayiti an, m pa t panse t ap gen aktivite sa yo an Ayiti. Paske m kite Ayiti premye fevriye, se pandan m Bèljik epi bagay yo kòmanse ap dejenere, yon kesyon de fò l ale, fò l rete, fò l ale, fò l rete. Wi, m vin Monreyal souvan, men m al Etazini pi souvan, m al Etazini prèske 2 fwa pa mwa. Donk ki ba w, ki ba w 24 fwa pa ane. Donk Monreyal petèt 5 ou 6 fwa pa ane. Donk ou konprann, donk Monreyal se paske se tou prè a la. Donk si m New York oubyen Miami, just ou vole ou vin tonbe la, e gen anpil bagay pou regle la, gen anpil rankont dafè, donk m toujou nan Monreyal la. E lè m nan Monreyal la, m pa konn, kote m al toujou se centre-ville. Paske jeneralman m vwayaje se nan downtown yo m ye. Se kote pou m wè tout moun, kote m wè tout aktivite. Donk si m anndan centre-ville la la, n ap regle, n ap rankontre moun, m rankontre chinwa, m rankontre kanadyen, e sesi n ap pale de lòt bagay, paske m se yon antreprenè tou. Menm jan avè nou tout ki la. Petèt ke kote antreprenarya a poko devlope lakay ou paske ou poko vle fè kòb la, men depi w kòmanse ap antreprann, se yon antreprenè ke w ye. Donk vin chita pale avèk moun, ou konprann? Kèt, genlè w ap byen pase wi nan moman. Ah, byen pase? Sa fè m plezi. Ah, genlè w ap byen pase. Wow. Men pandan w ap pale de Montréal, m konnen ke, bon, m t ap gade yon live ke ou t ap fè dènyèman avèk Boss Ben. Ah wi, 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 se mwen ki te fè yon live epi m te rele, m te rele mesye sa. Ou te rele mesye sa, kote ke gen de pwojè k ap vini pou 2019 lan. Wi, gen anpil bagay k ap vini. Wi, èske ou ka ban nou yon ti, bon, yon ti scoop? Pwoblèm ki ka pase, men sa k pase. Gen anpil pwojè ou genyen, gen anpil kontrent ladan yo tou. Men gen de pwojè ou genyen, sitou an Ayiti, pwojè sa yo, ou pa konn lè y ap bon a lè yo p ap bon. Anpil pwojè ke m gen se yon pwojè an Ayiti. Men nan moman n ap pale la a, m p ap ban nou manti, peyi a lòk. Se slogan sa ki alamòd. Peyi a lòk oubyen kakout pran bal. Wi, sa, mwen menm, e slogan sa a m konnen. Kakout pran bal. Kakout pran bal. Jodi a nan travay mwen san te pou pawòl ou Rigolo, gen yon zanmi m nan travay la, li di m konsa, mezanmi, ou pa wè prezidan fè yon diskou epi l pa di nou si kakout pran bal? Bon, prezidan, prezidan nan afè diskou a li menm, nan afè diskou a, prezidan an pase akote. Vrèman wi. Prezidan an pase akote. E pandan misye ap pase akote a, si misye menm fè kèlke segond aprè 8 minit lan, paske se 8 minit e kèlke segond, tande se sou 8 jou. M pa konn pou ki rezon, li gen 3 drapo gon jan yo ye dèyè do l. Wi, m pa konn, ou konprann? Mwen menm m panse. Gen dwa e le Père, le Fils et le Saint-Esprit, drapo yo reprezante. Ou pa janm konnen. Men li te fè yon bèl dekò kanmenm. Si peyi a fè tout jou sa yo. Lòk. Wi, lòk. Moun ap, y ap kraze brize. Se vrè ke mwen menm, depi yon moun nan kraze brize, m pa nan zòn sa. Paske ou pa janm konnen konbyen bak nou pral fè. Paske chak sa k kraze nan peyi a, menm si wè peyi a pa kanpe sou anyen, se yon bak ou fè. Yon prezidan vini pou vin fè pwoblèm pèsonèl ou pase pandan ke ou ta sipoze anlè. Kòmsi bagay sa ou, m pa konprann. M vrèman pa konprann kòmsi ou vini pou di ke ou pap kite peyi a nan men dilè de dwòg. Pandan tout moun konnen ou gen 50 mil zanmi tout se dilè dwòg yo ye. Ou pap kite peyi a nan men vagabon pandan tout moun konnen tout vagabon e pou ou y ap travay. Enposib. Gen moun ki di konsa ke jan prezidan fè diskou an e kòmsi, sa se sa m tande, kòmsi, e kòmsi e joure l ap joure pèp la. Paske li vin agresif. Wi, li vin avèk tout yon agresivite. Li pa nan dimansyon chèf deta. Li pa nan dimansyon chèf deta, son enkonpetan, son vwayou. Ah bon? Ou wè? Men byen si. Kouman w ka imajine w, lè w ap prete sèman w di je suis le président de tous les Haïtiens. Paske gen yon ti pwoblèm kounye a w gentan enmi yon pakèt lòt moun. Si se te ou menm ki te nan plas li, kòman w ta, kòman w ta prezante diskou sa Dolo? Kòm ou, dènyèman w te pase la, ou te di ke nan yon nonb dane, ou ta renmen prezidan de la République d'Haïti. Si w te nan plas misye, Ak yon peyi ki cho konsa, yon peyi ki anraje konsa, kòman ou menm antanke prezidan ou t ap pale ak pèp la? Chers concitoyens! Ou mèt kanpe pou pale avèk yo, ou mèt kanpe. Kanpe pou pale avèk yo. Chers concitoyens, jodi a fè 8 jou, mwen menm avè w ap soufri. M ap soufri paske mwen nan enkapasi, anfèt, ekskize m pèp la, m pa jwenn mo a. M ap soufri paske mwen nan lenposibilite pou m ateri. M pa ka ateri. M gen pwoblèm. Lajan Petro Caribe a, m pa genyen l nan men m. M pa jwenn èd entènasyonal. Ou menm tou w ap soufri, frè m, sè m. Paske w ret lakay ou, ou pa gen dlo, ou pa gen manje pou w manje, peyi a lòk. Ou menm tou w ap soufri paske w pran lari a, ou bezwen lekòl, ou bezwen dlo, ou bezwen lajistis, ou bezwen manje. Jan m te di, m ava melanje nou tout ansanm, tè a, dlo a, pou m mete manje nan asyèt nou. Men jodi a, li pa yon kesyon de Ayiti kraze, Ayiti ap brize. Li yon kesyon de preferans pou n met tèt nou ansanm pou n wè kote n prale. Men tonnè kraze m! Pa gen moun k ap fè m bay pouvwa sa a. Paske kote m soti andeyò a, m te konn tande bagay de Ayiti, de Pòtoprens, m pa t konn bagay sa yo. Men m ap di tout moun ki ta renmen m ale, e nan manman nou n a wè sa. Eskize m, eskize m! Paske m vekse, m fache, twòp dezòd fèt nan peyi a. D'ici à quelques instants, le Premier ministre, Notè Jean Henry Céant, pral pran lapawòl pou l di nou kòman nou pral desann pri diri a. Paske m chita pale avèk pakèt moun k ap vann diri nan peyi a. Men nou kraze peyi a. Alò se pou diskou m t ap fè. M te pwofite esplike nou jan bagay la ta sipoze fèt. Alò si se Michel Martelly, m te pa Bravo, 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 Si se Michel Martelly, m te pa ta di. Kòm nou wè peyi a pou n kraze l. Nou gentan konprann sa anndan. Kòm prezidan m pap repete l jodi a, men nou wè sa m vle di a. Paske c'est le geste qui précède l'action. Ou konprann? Men, ann serye. Bagay la nou fè l tounen yon blag. Men si nou pran bagay sa twò o serye, men, ou wè, ban m serye nan sa m pral di nou. Prezidan an pa serye. M fini wi, prezidan an pa serye. Non, jan bagay yo ap pase la. Ou pa ka fè l konsa, prezidan pa ka fè l konsa. Peyi a fin kraze. Peyi a fin kraze, pa gen anyen k rete. Pa gen anyen k rete konsa tout moun ta renmen kite peyi an. Mwen menm mwen m deyò la, se anndan m k ap dechire paske m pa ka viv la. M pa ka fè menm jan avè nou tout. Ou fò w leve pou w al travay. Ou gon cheminman chak jou. Mwen m rive la, se depi m fin rankontre de twa moun, m oblije kouche nan otèl la. Ou manje, ou kouche, men se Ayiti m ka fonksyone. Al Ayiti kounye a la ou gon pwoblèm. Avè m poste yon bagay nèg a di w ou kouche nan liks ou. Wi. W ap vini pale de Ayiti. Y ap voye, paske m wè yo voye monte sou la depi lè bagay yo pase. Men ou menm, sa k fè w pa jwenn liks la? Paske ou manke travay pou sa. Men Alò si m travay fò m pran liks mwen mwen menm. Rigolo m wè ekri yon pòs sou Facebook ou di ki èske gen moun k ap panse pou l yon bagay konsa? M wè gen plen moun ki pran joure anba pòs la. Aprè diskou a m di kiyès, bon kiyès k ap panse pou li? Kiyès k ap ede l reflechi? Paske an menm, se yon prezidan w ye, ou oblije gen de konseye, de moun k ap di w men kijan pou fè l. Paske imedyatman ou pral pale avèk, ou pa wè lè annik fin pale bagay la. Ah bon, bagay lan sou Donk sa vle di ke se pa sèlmwen ki wè l pa bon. On pakèt lòt moun wè l pa bon. Men moun k ap joure a pa bon. Men mwen renmen prezidan an, paske prezidan an se yon odasye e ki gen anpil entèlijans. Paske pou w pran yon peyi daso nan nivo sa a pou w rive la, ou odasye anpil. Paske fò w prepare pou prezidan. Trump petèt, tout moun ap di li pa prepare, li pa dis, li pa dat, men etablishment ki chita a, ou pa ka fè sa w vle. Ou konprann? Se sa k fè, kèlkeswa moun ou ye, ou vin prezidan Etazini, ou vin prezidan mond lan. Paske sistèm yo etabli pou yon prezidan vin pran pouvwa a, ou pa ka fè mistake ladan. Ayiti, nenpòt moun ka prezidan, e l ka fè sa l vle, l ka vòlè volim lajan l vle, l ka abiye a dilè dwòg li vle, li ka touye volim moun li vle, li ka kraze, li ka brize, epi apre sa l kanpe l di, m fè yo, ki sa k genyen? Men m panse mesye gon jou k ap vini, n ap fini pa konprann ke peyi sa a, li bagay. Men m mande padon pou yo. M mande padon pou yo paske. Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Se sa. Men Rigolo, eskize m Jane, pa konn si w ta pral poze yon kesyon paske li te nan tèt mwen. Èske n sonje lè te gen yon prezidan ayisyen ki te kenbe l konsa? Ou pa bezwen pale de prezidan m gentan. Non, yon prezidan kenbe l konsa, yon prezidan ayisyen. Yon ti wo sexy. Wi, wo sexy. Konsa l kenbe l pou l bwè l? Bon! On twofe l ap pote. Kiyès ki te, kiyès ki fè pwotokòl pou li? Pa gen pwoblèm. Ou gon mòd ou toujou ap fè moun bliye kesyon lè w vin la. Wi, wi, vas-y, vas-y. Ou gen sa pou Nou wè m cool, Non, se pa sa. E cho, wi, l bezwen pran la. Wè, se konsa l ye. E konsa l kòmanse. Wè. Wi. Antanke yon sitwayen peyi an, lè peyi an an fe konsa, moun yo ap fè manifestasyon, moun yo ap kraze brize, yo mande pou prezidan ale. Prezidan kanpe, li di li pa gon pa na gon pa. Paske l pa renmen peyi an. Ki ta l ap fè. Alò, nan sans sa a, ki sa k ap pase e èske prezidan, daprè ou menm, li gen pou l ale yon jou kanmenm? Non, de tout lè fason, li prale. Li prale 7 fevriye, lè manda l fini, oubyen l prale paske mas popilè a ki leve k ap di met manje nan asyèt yo a, deklarasyon k ap fèt nan radyo, kraze brize, w ap rive yon lè fò w ale. Paske lè Duvalier te ale, li te di se pou l te evite yon ben de san. Alò lè Tifid te ale, se pou evite tout menm bagay sa, ou pa ka di w pa prale. Paske se volonte pèp la, se volonte Bondye. Si yo di yo pa vle w, si w renmen peyi a, ale w a tounen ankò. Men si w ret kanpe la y ap kraze, brize, ou pa pral dedomaje pyès moun, dayè pa gen okenn sistèm an Ayiti, lè w pèdi yon bagay pou yo remèt ou l. Donk w ap dakò peyi a kraze, peyi a kraze, ou pa renmen peyi a vre. Ale ou mèt ale pa peche ankò. Ale ou mèt ale pa peche ankò. Ale pandan w renmen chante sa. Men si l ale li pa peche vrèman. Li pa peche. Non, non, li pa peche. Men m sispèk sa fè prezidan poko ale. Wi, se kòmsi ou konnen li epengle jiskokou nan rapò kou dè kont bay sou zafè Petro Caribe a. Misye pa vle ale pou. W ap pale bay sa la, yo deja Sweet Micky dènyèman di w manje nan kòb sa, w ap pale de bay sa. Sweet Micky se yon lach. Ah! Bon li di w manje nan kòb la, sa k ap fè sa. Bon l kanpe, bon l antre, prèske anba bouch ou menm pou l ap di ah. Non, men se yon lach, se yon lach. Ou gen 25 mil moun avè w sèl si mwen renmen pou w ap ban m presyon. On lach li ye. Ou te pran presyon. Non, ou pa ka, m pa pran presyon, se yon jounalis mwen ye. Mwen janm te wè bagay la ou gen li pran presyon. Janm wè, bon. Tande, m pa pran presyon. Li vin jwenn ou, li di a monchè. Atan, non, tande. Nèg sa yo konnen e mwen pou yo pè. Ke Sweet Micky, ke e mwen pou yo pè. Paske, tande eksplike w. M se yon jounalis ki otantik, ki entèg nan peyi. M pa janm nan malvèsasyon avèk vagabon Pòtoprens. Nan absoliman ryen. M se yon nèg pwovens ki antre avèk tout entegrite m nan vil la. Si w rive prezidan de la repiblik, m deside ba w entèvyou. Dayè, misye fin bay tout moun entèvyou nèt. Se pre al pran l yon patnè ki rele Eric Pierre k al chache misye k di a vin fè yon entèvyou avèk Rigolo. Donk, si m chwazi fè l avè w, kounye a paske w konnen m se zanmi Don Kato, w ap bay presyon. Ok, m ap tande presyon yo. M ka toujou pè, wi. M ka toujou pran nan presyon an. Men pa kont, m konnen se presyon w ap bay. Donk, lè w kòmsi w kanpe w, wi, ou te nan. Mwen, lè Petro Caribe te kòmanse, menm Sweet Micky pa t konn si kòb sa te bay. Dayè, de epòk e Miami l te ye, li t ap jwe bal. Li pa t menm konn si Preval te gen fè akò a Venezuela. Dayè, pa nèg ki gen okenn, li pa gen okenn rapò sou peyi a, li pa gen okenn ransèyman sou peyi a. Donk, kounye a la, paske ou epengle, Pase tout kòb la nan men w, epi depi yon moun anfas ou, moun nan gen kòb la nan men l tou. Bon, wi, Sweet Micky kòb la nan men m, sa w ap fè, w ap vin pran l? Ebyen, w ap bay pa w la tou. Ala de tenten, mesye. Nèg yo konnen m pa pè yo, wi. Yo konnen m pa pè yo, wi. Ou pa pè vre non, si w ap pale konsa, si w ap pale konsa la. Se yon chen k pral tout kote, m pa pè, m pa pè yo. Sèl sa ou ka fè, w ap just tiye kò a. M p ap kab tiye nanm nan, m pa pè pè pap sou tè sa a, paske m gen Senyè a. Amen. You know what it is. Ou konprann? Men, an pasan, Sweet Micky se moun ke m renmen anpil. Li konnen m renmen l anpil. Ou konn wè l ap gad bagay sa a, wi, mesye. Wi, la. Wi, mesye. Ou konprann? Men gon nèg ki mechan tou. Misye pa mechan. Non, misye li jis renmen bay blag li, li Non, lè tèt la gen bagay ladan l, li gon jan l ye tou. Li gon jan l ye. Lè l gon ti koulè. Pa konnen, e nèg ki bon, e nèg ki bon anpil. Bon, bon, dènyèman nou wè Don Kato nan manifestasyon. Monchè, gen anpil moun ki di konsa ke, gen anpil moun ki di konsa ke se sèlman an Ayiti, hein, ke w ap wè yon depite ap defile avèk tout moun nan manifestasyon pou mete Non, misye pa depite, misye senatè. Senatè, bon, ou wè sa vle di. Paske l te nan mitan moun yo. Pou lage w moun prezidan. Lè gon revandikasyon popilè k ap fèt, ou se lidè k ap pran lapawòl swa nan palman oubyen yon lòt kote oubyen nan radyo, si pèp la pral pran bal, ou pa deplase al pran bal la tou, se voye w voye yo a la bouchri. W ap wè Don Kato te la, senatè Ricard Pierre te la, senatè Evalière Beauplan te la, senatè Youri Latortue te la. Li pran gaz. Non, misye pran gaz epi misye di se yon militè li ye, l ap kenbe, l kenbe vre, li pa tonbe. Donk, si w ap dirije, donk ou voye moun nan devan, yo tiye anpil moun nan manifestasyon. Moun pran gaz, moun domaje. Donk, si ou menm ki lidè a ou pa ale, donk sa vle di ke se tèt ou w ap pwoteje. Donk, mwen m pa wè l te gen anyen. Epi tou, m pa konn pou lòt moun site yo, men pou Kato, Kato pa jwe wòl senatè anba. Kato se yon, non, se yon atis angaje ki rive la, bon, m pa konnen, men ki wè bagay la yon lòt fason. M pa vin defann li non, li gen defo l, li gen kalite l, ou konprann. Men pa kont, anfas pakèt nèg tèt kale sa yo, ki fin kale tèt peyi a, Ti Don Kato, piti la pa ka regle anyen, ou konprann. Misye te nan manifestasyon an, okontrè misye kite lopital, se lopital li te kouche wi. Ah wi? Wè, lopital Fèmat la, epi misye kite l, li desann nan manifestasyon an. Men pou lapenn tou, l manke mouri. Paske ou konnen, misye gen maladi l fè, li pa ka pran frap sa yo. Ou konprann, se sot nan manifestasyon, tounen lopital la ankò. Donk se sa. Men, pandan w ap pale de manifestasyon, m remake sou paj ou, tout live ou fè, m wè w ap denonse. Sètansi, fou, se pa denonse w denonse. Wi, m denonse. Senatè, depite, men, lè w ap mache nan peyi an. M pa pè, m pa pè pyès moun. Konnen ou di ou pa pè. Non. Ou pa janm resevwa okenn menas, pa janm resevwa anyen. Non, m pa konn resevwa menas. Sof ke m konnen, lach la ka rive sou ou, li fè mal la. Donk m ap mouri. E pa paske m pral mouri pou lapatri, non. W ap mouri menm jan avèk nenpòt moun ka mouri. Men, se pa sèl mwen k ap denonse, tout moun denonse. Wi, non, m konnen. Men gen anpil moun tou ki lach tou, ki pa janm denonse. Men ou menm ou denonse, wi. Wi, paske m pa ka viv, m pa ka viv, m pa ka, kòmsi ou leve. Ou pa pè pale. Bon, pandan nou chita la a, nou vrèman nan yon liks anraje, bèl estidyo, bèl cho, bèl bagay. Men kon w raple kote w soti ann Ayiti an, ou vin sonje ke E pa vre ou pa moun la, ou pa moun Monreyal. Ou la pa rapò avèk yon stati, pa rapò avèk yon, ou vin tounen yon number nan yon peyi etranje. Men si Ayiti te bon tout bon vre, sa Ayiti t ap fè cho sa. Donk lè w raple sa, ou vin revòlte. E si w revòlte, sa ka mande pou w pran lapawòl. Donk si yon moun fache, se paske moun nan petèt pa konprann. Sof ke ou p ap janm kanpe wè m ap joure, m gen dwa di prezidan vwayou, se paske, sa fè m di prezidan vwayou? Ou pa ka wè yon peyi ap kraze, olye w vin apeze bagay la, se lwil ou vin mete. Yon peyi lòk, olye yo ba w yon kle pou delòk li, jan moun yo di sou rezo sosyo, ou just pran kle a ou kase l. Ou kase l. Ou konprann? Donk li vin yon ti jan, men fò mesye Jovenel konprann ke Ayiti se peyi nou tout ke li ye, li menm ki la a toujou an atandan, fòk ou rasanble, fòk ou gen yon konpòteman de rasanblè, fòk ou fè tout moun chita pou jwenn solisyon pou met peyi a, pou moun jwenn dlo potab pou yo bwè, pou moun ka manje, pou timoun al lekòl, pou wout yo fèt, pou ensekirite bani. Men w chita la tout lajounen, te vèvenn, bannann, ou moute sou bannann ou pa janm pale de bannann nan ankò. E m tande moun pa ka achte yon grenn bannann nan lari Pòtoprens tèlman l chè. Enben non, w pap ka achte, se Sendomeng li soti, yo pa plante l ankò vre. Donk. Men, Jane, m pa konn si w okouran. Il est le président de tous les Haïtiens. M pa konn si w okouran de sa, Jane. Non Gracia Delva ap lonmen nan yon seri de bagay la, ke m tande yo te, li nan bagay avèk moun gang yo al pote kòb ale pou manifestasyon. M pa konn si w tande bagay sa. Ou pa konn ap ranpli yon fòmilè sou entènèt oubyen nan telefòn ou ap fè yon bagay pou wè bagay la make skip. Ah, ok. Sa a nou skip. Nou skip li. Ah, e vre? Ok. Nou skip. Kèt. Ou resi jwenn yon bagay ou pè? Non, se pa pè m pè l. Paske se m pa Ayiti lè m tande l la, m pa konn sa l ye. Men èske w tande l? E pa pale m mande w pale. Bon, li sou entènèt. Tout moun tande l, men lè w pa konnen l, ou pa ka pale l. Si w pale l kounye a la. Ou wè l, se sa. Wi, ou tande l, men ou pa konn si se vre. Si w antre ladan l tou, ou vin tankou yon moun k ap voye monte. Sa ka rive se pa vre. Menm mwen menm mwen te sezi lè m te tande l la tou, men m pa fè kòmantè, men se premye fwa m tande non misye nonmen non bagay konsa, ou konprann? Alò, sa ka rive, sa gen dwa e pa vre. Ou konprann? Donk,